Mwen salye tout moun. Ou, jodi an kè m kontan. Mwen pral fè yon legim berejèn. Ok, sa se vyann mwen la. Mwen gentan mete sèl avèk asid ladan. M pral netwaye l talè. Kounye a mwen genyen chou, kreson, 2 pake kreson, 2 berejèn, 3 militon, 3 kawòt, 3 seleri, 2 sachè epina, sa a se sèl, epi sa se jiwòf. Nou genyen pat tomat avèk epis. Epis lan se pou vyann nan, ni pat tomat lan tou, ni bè. Epi sa se yon poud ki tankou magi. Sa se magi, n ap mete 2. Sa se piman pike. Kounye a, avan nou kòmanse netwaye vyann nan, oubyen tout bagay, n ap mete dlo nou bouyi pou lè vyann nan fin netwaye, pou nou ka chode vyann nan. Kounye a, nou genyen yon po zoranj si, e sitwon, pèsi. Si w gen pwawo, li bon pou mete pwawo, se pwawo m te dwe mete, but mwen pa gen pwawo jodi an, e m pa vle sòti deyò a. Epi, kounye a, sa se vyann mwen sa, sa se vyann bèf. Sonje mwen te di w, mwen te gentan mete sèl avèk vinèg ladan pou asid byen rantre ladan. Vyann sa yo, lè w achte yo nan makèt, yo pa tèlman gen gwo travay, men fò w toujou gade yo, si gen kèk vlen pou w retire. Epi ankò, si vyann nan gwo mòso, fò w koupe li pou w pa mete vyann nan tou gwo konsa, pou pakèt gwo bout vyann nan manje an, fò w fè vyann nan delika pou l byen bèl nan legim nan. Kounye a, lè w fin netwaye vyann nan, kounye a m pran dlo, mwen lave vyann nan. Se poko bon lave a sa non, rete tann. Kounye a la, nou prije sitwon avèk zoranj si. Kounye a nou pral foubi vyann nan pou vyann nan ka byen bèl, nou byen foubi l avèk sa yo. Epi nou pral ba l yon lòt lave apre sa. Nou pral mete dlo cho a sou li ki t ap bouyi an. Sa se dlo cho a ki pou chode vyann nan avan ou epise l. Ouh, mwen kontan ansanm avè nou jodi an. Mwen di nou byenveni nan chanèl mwen an. Jodi an la, nou pral pase yon bon ti moman. Mwen espere nou ap kontan. Kounye a, mwen retire dlo a, m ap retire tout branch pèsi yo, tout po zoranj lan ladan li. Ok, kounye a, mwen pral mete l nan yon lòt chodyè. Nan chodyè m pral fè legim nan menm. Ok, kounye a m pral mete l ladan pou nou ka ale epise l, pou nou ka byen marine vyann nan, pou vyann nan ale nan dife. Gen moun ki koupe berejèn militon yo avan yo netwaye vyann nan. Sa se epis mwen mete nan vyann nan. Ou ka gade epis videyo a nan chanèl mwen an, mwen te fè l lòt jou. Sa se yon ti dlo m pase ladan sa. Epi kounye a sa se ti poud mwen t ap di w lan ki tankou yon sòt de magi. Epi m ap bwase vyann nan. Wi, tankou mwen t ap di w konsa ke tankou gen moun ki kale sa yo avan. Sa se dlo zoranj si. Epi yo tou toufe l avèk vyann nan. Mwen menm mwen fè vyann mwen avan, m kite vyann mwen ap kuit. Apre sa, sa se piman pike, mwen pike jiwòf ladan. Epi mwen mete pat tomat. Ok, mwen fè sa yo avan, mete vyann nan ap kuit, apre sa m al kale sa yo pou vyann nan kòmanse lage kò li, epi pou mwen toufe l avèk sa yo. Mete yon ti ten a pèsi ladan, mwen pral ajoute lwil pou vyann nan pa brile, li enpòtan pou fè sa, paske fò vyann nan ap kuit de tanzantan pou ap wouze l avèk ti dlo avan ke ou mete sa yo. Epi lè w pral mete vejetab yo bouyi ladan li, ou pa bezwen mete dlo paske yo pral rann dlo. Kounye a mwen kouvri sa la, m ap kite li kuit. Kounye a m pral fokis sou berejèn mwen avèk sa yo. Epi pat tomat lan tou, gen moun ki renmen mete pat tomat lè legim nan fin bon, e lè sa yo, yo mete pat tomat. Mwen menm, mwen wè lè moun fè sa, mwen wè legim nan tou senpleman gen gou pat tomat. Mwen renmen tou tranpe vyann mwen, m tou mete pat tomat la epi m kite vyann nan kuit. Bouyi, ou konprann, avan mwen ajoute sa yo. Vyann nan pa bezwen kuit, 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 kuit nèt, nèt, nèt. Men depi li kòmanse lage, depi sa yo fin bon la, ou tou pral toufe l ansanm avèk vyann nan koz yo tout pral kuit ansanm, yo pral byen bouyi, sitou chou a, chou a pral bouyi, li pral lage, berejèn nan li menm n ap mete li an premye lè n pral mete sa yo sou vyann nan. Ok, kounye a sa se militon an. Mwen toujou renmen koupe tèt militon an pou m pran yon bagay dlo pou m mete l tranpe ladan pou lèt militon an ka sòti. Koz militon lè w ap kale l, li pral fè men w gonmen, li pral kole nan men w, men li toujou ede lè w gentan kale tèt militon an ou kite l tranpe nan dlo, lèt la sòti ladan. Sa se kawòt mwen. M ap kale kawòt lan, m ap koupe li an fòm dyagonal tankou w t ap koupe yon bannann pou al fè bannann peze. Ok? Kounye a, lè nou fini, nou pral lave fèy yo, ou wè sa yo, nou pral lave yo apa. Tankou chou, militon, kawòt, seleri yo, nou pral lave yo apa. Kreson an, n ap lave l pou kont li. Ou ka sot konstate la jan mwen retire lèt militon an nan tèt militon an, jan li sòti byen fasil. L ap ede men mwen, li pa pral kole nan men m. Ok, kounye a, nou pral koupe l an de. Epi, ou ka gade la nan mitan la, sa se kè militon an, fò toujou retire sa. Ok, fò toujou koupe militon konsa, epi pou retire kè militon an nan militon an. Ou wè la, ou wè jan lèt la sòti, trè fasil. Kounye a, si w pa t konn sa, tou konn sa, avan w kale sa yo, tou kale tèt militon an, kite l tranpe nan dlo pou lèt lan ka sòti, l ap ede w anpil. Ok, n ap retire tout kè yo. Sa se seleri an, n ap koupe seleri a la. Ok. Kounye a, talè konsa, wou, men kòman legim nan pral ye. Èske w pa kontan wè legim nan, en? M gentan ba w yon flash. Kounye a, sa se chou a, ou wè chou a gen kè tou. Men mwen menm, m p ap kouri retire kè avan, m ap prale otou de li. Jiskaske mwen rive nan kè a, m ap sèlman jete kè a apre. Ou pa mete kè a nan manje w, li p ap janm kwit. Ou pa manje sa. Ok, kounye a la nou pral lave sa yo, nou pral mete yon ti vinèg nan dlo a, ou wè jan kè a ye, men ni, ou jete li. Kounye a, nou pral lave fèy nou, tout bagay sa yo. Sa se kreson an. Kreson se youn nan fèy ki toujou kenbe anpil ti bèt ladan. Wè la, sa se yon ti bèt m jwenn la, m ap tou jete l. Fò w toujou byen gade, se sa k fè moun pa manje legim tout kote. Fò w gen pasyans pou fè legim paske se yon manje ki pran tan. Ok. Kounye a fò w frape li chak grenn kreson ke ou pran, fòk ou fè sa, fòk ou frape l pou si te gen bèt ladan, epi pou byen gade li, pou pran sèlman ti flè kreson an, li pa gen pwoblèm non si li gen ti bwa ladan, piske se pou legim, men pa mete tout bwa kreson an ladan. Ou wè la, m sot lave sa yo avèk vinèg, ou wè la, m ap lave kreson an apa. Paske se pa yon fèy m fè konfyans menm. M toujou lave l apa. Ok, pou kont li. Anba anpil dlo, mete vinèg ladan, epi m toujou ap gade li, souke li, you know. Epi nou pral mete li la, apre sa nou pral lave epina la. Tankou w ap mete berejèn nan avan, ou mete militon an, epi apre sa w ap mete tout lòt fèy yo, paske se militon sèlman ou pral bezwen pran pou ka pile. Berejèn nan li menm l ap fonn pou kont li, an mezi w ap bwase legim nan, se konsa tou, berejèn nan l ap fonn depi li byen kuit, l ap fonn pou kont li, ou pa bezwen enkyete w. Fèy epina lan pa vrèman gen gwo travay, men toujou gade li, si gen branch bagay ki pouri ladan li, toujou gade li. Vwala, m met yon ti vinèg, m renmen mete vinèg depi m ap lave vejetab mwen. Kounye a nou kenbe sa. Kounye a m ap ba l yon dezyèm dlo ankò. Bon, sa se vyann nan la. Ou wè jan vyann nan gentan byen bèl, jan vyann nan an ti jan gentan lage. Kounye a m mete berejèn nan avan. Ok, nou pral toufe tout bagay yo ansanm la. Jan m t ap di w lan, fò berejèn nan ale avan, koz l ap kuit avan, l ap bon pou kont li. M mete militon an dezyèm pou m toufe li. Apre sa, lè militon an bon, m pral pile l. Legim pran yon bon ti tan, jan m t ap di w lan, sa se chou an. L ap pran apeprè 45 minit a la rigè 1 è de tan pou w ap kale tout bagay sa ou prepare, lave, epi toufe tout sa yo, pile, bagay. Li vrèman pran tan, fò w pa prese, fò w gen pasyans pou fè legim ou. Ok, kounye a m mete tout bagay yo la. Ok, kounye a m mete fèy lan nan mitan. Ou mèt wè li, chodyè w plen, pa okipe w. Depi w toufe li la, tout bagay yo pral byen desann. M pral fè yon kout bon Ayiti la. M pral met yon sachè ladan, m toufe l. Ou pa bezwen enkyete w. Ou mèt wè li plen, depi ou byen kouvri l la, ou kite l toufe, tout bagay yo pral byen desann. Ou konprann? Kounye a, militon an gentan bon la, mwen retire l la, m ap pile l. Sa ka rive ou nan peyi etranje, ou pa gen manch pilon, Si ou gen yon dèyè, yon gode, ou konprann? Ou konprann? Fòk ou fè, fòk ou fè legim nan. Pa kite se yon pilon ki fè w pa fè l. Ok, sa se legim nan la. Mwen ajoute militon mwen, legim mwen still ap bouyi, chou ap byen lage la, vyann nan ap kwit pi plis, epi militon an pral ladan, goute legim nan pou ajoute ti magi si l manke, ti sèl, ti pwav, goute li pou wè sa l manke, si w renmen piman, mete piman, fè li jan ou vle. Mwen fè yon legim tradisyonèl, ok, m fè l byen senp, men si w vle, ou te ka tou ajoute krab, lè w t ap lave vyann nan, ou te ka tou lave krab ou avèk ekrevis, tou sa, e woma, ou tou lave, ou tou toufe lè vyann nan t ap lage an la, apre sa pou w ajoute sa yo. Men m fè l tradisyonèlman, m pa mete pyès fruits de mer, m fè li avèk vyann bèf sèlman. Wè, m pral pran avèk yon sòs pwa la timoun, yon diri blan, legim nan still ap bouyi, kawòt mwen an pa kraze, m toujou kite yon ti kawòt deyò pou m mete, dayè moun manje kawòt kri, se pa yon pwoblèm. Apre sa m toufe l pou l ka fè yon ti lage. Mwen te kontan avè nou, mwen espere n ap pataje videyo a, si w poko abòne w ap fè sa. N ap wè yon lòt fwa pou yon lòt bèl videyo toujou. Babay.